pa vin o monn avèk des qualités de leadership. Ou kapab vini avèk des aptitudes de leadership, men ou pa vini avèk kapasite de leadership. Ebyen, yon kapasite enpòtan, se entèlijans emosyonèl. Paske, sa m renmen di lè m pale de leadership, gen twa aspè nan leadership. Yon moun ki gen yon leadership devlope, se yon moun dabò ki genyen yon sèten nonb de kapasite, ki konpetan dan yon domèn. Se de moun ki gen karaktè. Sa vle di ke se yon moun ki gen de valè ke l ap respekte, se yon moun ki respekte de prensip inivèsèlman rekoni, onètete, lwayote, tou sa. E twazyèm aspè a, se entèlijans emosyonèl. Se relasyon entèpèsonèl avèk lòt moun. Èske w wè? Donk, yon moun ki vle devlope leadership, paske leadership se yon aptitid pou devlope, se yon moun an menm tan ki pral devlope entèlijans emosyonèl li. Se pou sa.